Mesdames et messieurs, bonsoir, bonjour, sa depan kote w ye dans le monde. Se pwofesè an e bienvenue sur plateforme Le Professeur sur YouTube. Kòm mwen te pwomèt nou ke se yon konvèsasyon k ap kòmanse, jodi an nou pral fè yon ti konvèsasyon trè serye avèk yon sitwayen ayisyen, non sèlman yon nèg ki entèlijan, ki konprann bagay yo, men yon moun tou ki te envesti nan Emini FX. Ebyen nou pral tande kijan misye pral esplike kijan li menm li te envesti, e misye pral esplike ou tou ide l, opinyon l sou yon seri de bagay. Ebyen pa kite, kontinye swiv videyo a, n ap tounen talè pou nou vin pale plis avèk zanmi nou Fisyen Baptiste. N ap tounen nan yon ti moman. Mèsi. Ki vin entwodui yo kòm dè sen ki ka fè yon seri de bagay, tandiske se abiye yo abiye an sen, men andedan yo se dyab. Donk, se anpil bagay ke nou pa ka konprann, e anpil moun pa ka konprann, e nou jwenn sa non sèlman nan pami sèten sèk relijye, kote ke gen yon seri de moun ki fè fwa a yon seri de diskou trè karismatik, e se trè malere kote ke moun yo pa ka desele kisa ki an aryè diskou karismatik sa yo. Bon, e nou konnen, e Fisyen, e nou te, fò n di moun yo byen pou yo konprann, paske gen dwa gen moun k ap gade ki pa t tande. Nou konnen ke Emini FX se te yon konpayi ki te di ke l gen yon platfòm pou li fè sa yo rele echanj des achats, sa yo rele crypto, e sa yo rele lajan vityèl. E nou konnen tou gen 62 mil moun ki envesti, gen plis de 200 milyon dola ki te envesti. Se pa yon bagay ki piti, nou konn wè, nou konn tande gen bagay fwòd ki fèt nan kominote a, men sa se youn nan pi gwo ka ki gen nan kominote a. Kesyon ke m ap poze w kòm yon envestisè, gen anpil moun ki envesti ki pa pale. Gen anpil moun ki pa pale, gen anpil moun ki rete trè pezib, ki pa di anyen, e m ka konprann poukisa. Men nou konnen te gon gwoup moun tou ki ap defann Eddy Alexis, en ce sens ke sa Eddy Alexis fè a, Eddy Alexandre fè a, yo pa kwè l ke l pase vrèman, e gen moun k ap fè anpil ekskiz, k ap di ke non, se pa sa, kòmsi yo genlè panse se gouvènman an ki kraze sa Eddy t ap fè a, paske nan tèt pa yo, Eddy t ap fè yon bagay Bondye voye l fè, ebyen se gouvènman an ki pale mal. Ou menm ki se yon envestisè, èske w ka mete yon ti klarifikasyon sou sa pou nou? Bon, fò m di w tou, Emini FX, lè w konsidere gwoup envestisè yo, gen plizyè kategori e plizyè nivo, m ta di, as far as intellect is concerned. Gen moun ki trè emosyonèl, gen moun ki trè radikal. Donk, fò w ka fè diferans sa yo. Pa egzanp, mwen menm, lè mwen fin envesti kòb la, m se yon moun ki te pran non sèlman nan karizma prezantasyon an, jan misye ap fè l, e osi m te gen yon moun trè pwòch mwen ki te envesti, e lè m wè chif yo ap monte chak semèn, e lè, jan m di w la, lè m gade prezantasyon an, m panse ke se yon bagay ki t ap mache. Men l pa t pran m anpil tan pou m te vin reyalize ke bagay la li fo. Sepandan, lè m vin fè reyalizasyon sa a, li gentan two ta pou mwen, paske m gentan envesti kòb la, e si m mal pran l, m t ap pèdi, je crois, 15 a 20 pousan. Valè a. Selon, ya, nan valè kòb mwen envesti a. So, m te jis ap ret tann yon afè de 180 jou, ki apeprè 5 mwa, pou m te ka retire kòb la, e malerezman, e m pa gentan fè l, se konsa FBI vin involve. nan dosye sa a, donk ki fè ke l pase jan l pase a. Men fò m di w tou, m ta di depi dezyèm semèn mwen fin envesti a, apati de prezantasyon an e m ta di retorik misye, langaj misye, stil misye, e mwen menm m gon lòt background ke m pa ta vle revele, byen si, ki vin fè ke mwen te vin reyalize ke bagay la fo. Men, pandan se tan m vin reyalize l fo a, jan m di w la, l gentan two ta pou m retire kòb la, pou m pa pèdi. Donk, m kite kòb la konsa. La, m ap gade èske pral gen opòtinite. Men m pa janm ka jwenn opòtinite sa pou m te retire kòb la. Epi, donk, se konsa, jan m di w la, FBI vin entèveni. E kijan FBI entèveni? Nou konnen trè byen, lè gen gwo tranzaksyon sa yo k ap fèt atravè yon bank, bank la se yon eleman nan sosyete a. Nou gen de sitwayen k ap travay nan bank la, ki se de sitwayen ki k ap viv nan sosyete a. Donk, si yo sispèk gon bagay ki pa ale byen, yo gen pou devwa pou yo avèti Leta. E Leta li menm, li pral fè envestigasyon li pou l wè sa k ap fèt la, èske li nòmal, èske li legal. E se sa ki te fèt nòmalman, kote ke gwo tranzaksyon sa yo ap fèt atravè Bank of America. Lè Bank of America pa ka konprann bagay la, Bank of America avèti federal gouvènman ki regle zafè gwo lajan sa yo k ap sòti nan bank, rantre e sòti. Donk, nòmalman, e FBI antre, envestigasyon fèt pou yon ti kout tan. E lè m di w pou yon ti kout tan, m pral di w rezilta ti kout tan an pèmèt ke se Eddy sèlman yo arete. Wi. Men si mesye yo te pran tan yo pou yo te fè envestigasyon an, yo t ap arete Eddy avèk plizyè akolit ki nan sèk Tande, anvan nou rive sou moun sa yo, nou pral diskite tout, wi. E anvan nou rive sou moun sa yo, m ta renmen pou moun, pa egzanp, ki pa t envesti nan Emini FX, pou moun ki pa t fè pati ladan yo, moun yo gen dwa pa konprann kijan sa te fèt. Nou konnen Emini FX se gen yon platfòm. E nan platfòm nan, se ladann ke moun yo ale nan òdinatè yo, yo ouvri yon kont. Èske w kab esplike moun yo kijan ou menm ou te ouvri kont pa w nan Emini FX, kisa w te fè, kisa yo te di w, ki konvèsasyon ki te fèt? Ban nou yon ti bagay kòm yon moun ki te la. O depa, mwen aprann pèsonèlman ke lè Emini FX ki te kòmanse selon les dires, li kòmanse an septanm 2021. Mwen vin okouran apati de desanm 2021 e m ap swiv li pandan kèlke semèn. Jan m di w la, m te gen yon moun trè pwòch mwen ki envesti e se li ki te envite m. Mwen wè chif la ap monte. Lè sa a, fason pou te envesti, se te ale labank, remèt yon chèk, yon cashier's check ke w pran nan bank pa ou, epi Emini FX atravè anplwaye li yo, e Eddy li menm, li ba w nimewo account Emini FX, ou ale nan Bank of America, ou depoze cashier's check sa. Mwen menm se konsa m te fè l lè mwen anwole nan sistèm nan an janvye 2022. E kounye a la, ki sa k pase? Montan ke m te mete a, li pa twò signifikan pa rapò a sa lòt moun mete. Wi. Ou wè sa m vle di w? Paske gen moun ki mete 50 mil, 100 mil. Gen moun ki mete anpil lajan menm. Gen moun m konnen ki mete 500 mil. 200 mil, 500 mil. Donk, se konsa. Men moun sa yo ki te gentan antre bonè, se yon cashier's check ke y al depoze sou account Emini FX. Yo ba ou nimewo account la oubyen nan TD Bank oubyen nan Bank of America. Kounye a, se lè moun ki gen kòb nan Bank of America, Bank of America reyalize ke gen anpil moun k ap retire gwo kòb nan account yo ki nan bank la pou yo transfere sou account Emini FX, ebyen se sa k fè Bank of America vin kenbe yon kantite kòb kote ke Eddie ta pral anonse a envestisè yo ke Bank of America kenbe plis de 14 milyon de dola. Ke Bank of America pa vle ba li e m panse ke bank la li menm li te kenbe kòb sa paske li konprann ke gon bagay k ap fèt ki anòmal. Anòmal, ki pa nòmal. Ki pa nòmal. Ok? Mentenan, lè Eddie reyalize sa, li vin avèti nou menm ki envestisè pou l di nou Bank of America kenbe kòb la pou li. Donk, nou p ap itilize Bank of America ankò. Li di nou al nan TD Bank. Kounye a, ale nan TD Bank, moun kontinye ap envesti. Kèlke semèn, youn ou de semèn apre, vin gen yon bagay, se online pou nou ale pou n kreye yon account avèk Coinbase, crypto, oubyen whatever blockchain crypto ki genyen an. Donk, se konsa nou pral achte crypto paske lè n al mete kòb la labank, misye pa jwenn li. Kounye a la, n ale, nou kòmanse kreye crypto account. Donk, mwen menm tou, m te gentan vin kreye crypto account mwen paske m te mete yon premye vèsman. E bon, m pa gen pwoblèm pou m di l, fò m di w an total, m te envesti 25 000 dola. Ok. Yon bon ti kraze lajan. Sa pa yon ti lajan piti. Okontrè. Sa se yon bon ti lajan. M gen plis de 15 an nan peyi a, l pran yon pakèt tan pou m reyalize kòb sa. Wi. Ok? Donk, kontrèman a Eddy, ki te gen bèl djòb kòm manadjè kèlke pa nan bagay information technology or computer security, ki t ap fè prè de 120 a 150 000 dola petèt pa ane. Pa ane, vwala. Ok? Mentenan, aprè lè m vin kreye account la, gen lòt kòb mwen vin mete ki fè montan ke m envesti a vini apeprè 25 000 dola. Ok, men premye chèk mwen te mete a se te 20 000 dola. Ban m poze w yon kesyon. Èske w te janm etire nan kòb ou te mete a? Paske gon bagay ou di ki enpòtan. Ou di ke lè w fin met kòb la, chak semèn, ou wè kòb la fè pitit, ou wè kòb la grandi. E esplike m kijan, kijan, chak, kijan kòb la grandi. Pa egzanp, lè w met 20 000 dola, chak semèn konbyen kòb ou jwenn, konbyen kòb ou wè konpitè a di w genyen? Bon, nòmalman, selon prezantasyon Eddy a, lè w mete 10 000 dola, nan 1 an, kòb sa a, m kwè l ap vini w afè de san konbyen mil dola. Ok, swa 130 000 dola, selon fòmil ke misye devlope a. Vwala. Montre a, ok? M kwè l ap vini w afè de 130 000 dola. Kounye a, nan 130 000 la, si w vle, w ka pran 30 000 la. Bon, se konsa misye di. Ou pran 30 000 la, w al pran ti plezi w a madanm ou, oubyen si w gen yon ti machin ou bezwen fè achte pou pitit. Aprè 1 an, 100 000 sa l pral ba ou 1 milyon. Donk sa vle di ke nan 2 zan, ou ka vin milyonè. Alò, se sa misye te di moun yo. Yeah, se sa misye te di. Men lè w gade prezantasyon an avèk karizma, epi misye vini avèk des preuves ayè, l ap konpare lòt gwo corporate business ki genyen, l ap montre nou kijan yo fè kòb, se 250 pousan y ap fè, se 500 pousan y ap fè. Donk, poukisa nou menm, nou pa ka fè l tou? Donk, se jan de teknik sa yo misye itilize nan prezantasyon l lan. Epi misye montre w fòmil denvestisman an. Gon bagay ki rele w compound interest, sa nou rele an franse enterè konpoze. Vwala. Se sa k fè kounye a la, lè w kite kòb la, chak semèn kòb la ap vin plis. Imajine ke mwen menm, mwen te envesti prè de 25 000 dola. E bagay la fèt, m kwè yo sispann bagay la le 12 me. 12 me 2022, ane dènyè. E se nan menm semèn sa m t ap prepare pou m al retire kòb, paske m pa t janm te konn retire. Men ban m poze w yon kesyon, nan semèn sa w t ap prepare, pa egzanp, ou kòmanse envestisman pa w la an janvye 2021. Janvye 2021, se lè sa w kòmanse. 22, Non, janvye 2022, se lè sa w kòmanse. Pa bliye ke Emini FX, pa bliye ke Emini FX, selon les dires, li kòmanse an septanm 2021. So, alò, ou kòmanse prèske 4, 5, 6 mwa apre. Men ou kòmanse a 10 000 dola, epi chak fwa ou mete, chak fwa ou gon ti kòb, ou mete l sou account lan, ou achte kripto. M te kòmanse a 20 000. Ou kòmanse a 20 000, ou adisyone 5 000. Now, anvan yo arete Eddy, yo arete Eddy 12 me 2022. So, konbyen kòb ou te gen nan account ou menm nan Emini FX e an avril, pa egzanp? Nan semèn yo arete misye a, kòb la te monte a prèske 140 000 dola. 140 000 dola? Ah! Men m te sipoze nan Emini FX. So, ou di m ke ou envesti. Paske pa bliye ke, alò, pa bliye ke lè w ri 140 000 dola, se pa 140 000 dola vre. Non, m konnen. Paske chif sa, se yon chif virtyèl li ye. Bon, kote misye jwenn chif sa egzakteman? Bon, chif sa, misye te pwomèt a envestisè yo l ap ba yo de 5 a 9,99 pousan. Pa semèn. Pa semèn. Chak jedi swa, misye fè meeting, li prezante bagay la, epi apre prezantasyon, fò m di w avan prezantasyon an, e non moun sa yo la ke nou pral site pli ta, se moun sa yo, se moun sa yo ki entwodui misye. Kounye a misye pale. Lè misye fin fè prezantasyon li, genyen lòt 2 nèg ankò, pami lèkèl gen yon blan m kwè, si m raple m non misye byen, swa Geoffrey oubyen Jeffrey. Jeffrey, Jeffrey. Ok? Donk, selon les dires, misye se yon ansyen pwofesè nan finans, donk misye konn afè stock byen, donk misye ap train nou, nou menm, si nou vle fè stock pou kont nou. Wi, si w vle envesti pou kont ou, yeah. Vwala. Akote misye te gen yon sèten Ayisyen du nom de Bert Lewis. Bert Lewis. Ok. Epi yo claim ke misye t ap travay pou Bloomberg. Bloomberg Financial. Bloomberg Financial. Bloomberg Financial. Epi m konn Bloomberg trè byen. Fò m di w, lè m te New York, m te fè 7 mwa m ap travay pou Bloomberg. Vwala. Donk nèg sa yo claim ke se master yo ye nan bagay la, se mèt yo ye nan bagay stock la. Donk y ap train moun chak jedi swa apre ke Eddy fin fè prezantasyon an. Mentnan, nan 5 a 9 pousan konbyen Eddy bay la, nan peryòd ke m antre a, apèn 2 ou 3 semèn sèlman, enterè a te a 5 pousan. Ok, 5 pousan pa semèn. Yes, 5 pousan pa semèn. Sa nou rele return of investment. Right. Men, dans la majorité des semaines, se te 8 pwen konbyen, 9 pwen konbyen pousan, 9,98 l ap bay. Men, Sisye, ban m poze yon kesyon. Èske ki bò Eddy jwenn nimewo sa yo lè l deside ke l ap bay moun yo 5 pousan, 6 pousan, 8 pousan, 9 pousan? Kote l jwenn, kote nimewo sa yo sòti? Bon, misye prezante ke li enfòme nou ke lè stock la bon, lè l fè kòb nan stock la, li ka ba nou jiska 10 pousan. Men èske l montre nou kote l, èske l janm montre moun yo kote l fè stock, kote l fè echanj lan? Li pa montre nou kote l fè stock la, men sèl bagay, li di nou kòb la envesti. Egzakteman. Kòb la envesti nan stock. E l toujou di w li busy, li trè okipe, fò moun pa rele l paske w ap pètibe l lè l ap fè echanj nan stock la. Lè l ap fè, lè l ap trade. Se yon mastè k ap travay, ou pa ka anmède l. Ou pa ka anmède l. Ok? Mentnan, li di w konsa, lè l ba nou 5 pousan, lè l ba nou 9 pwen konbyen pousan, li fè 30 pousan ladan l. Nan stock la. E se sa k fè li ba nou return of investment konsa. Ok? Donk, e jan m di w la, jan l prezante bagay la, tout moun panse ke se vre. Si w chita w ap gade, ou pa gen okenn konesans nan finans, donk w ap konnen sa misye di a se vre. Se yon mèt k ap pale. Men jan m di w la mwen menm, depi 2 a 3 semèn aprè m fin fè envestisman pa m nan, m wè ke bagay la gon blòf ladan l, e lòt endis ki te fè m wè se yon blòf, paske misye hire yon seri de moun, m tande se sèvis a la kliyantèl y ap fè, moun sa yo, yo pa menm gen skill pou yo reponn yon telefòn. Wi. Ou wè sa m vle di w la? E gen youn, mwen menm m te pale avè l byen, m di bon, ou pa ka nan yon konpayi konsa, epi se konsa w reponn yon telefòn. Ou konprann? Men gwosè vwa misye, tankou m ta di w se yon nèg, se yon gwo dwèt. Sa vle di ke se yon moun, se yon bagay legal k ap fèt, se yon nèg k ap. Misye pa gen okenn, m ta di, rafinite. Misye pa fen menm. Misye pa rafine menm. Se pa yon pwofesyonèl. Ok? E se jan de moun sa yo misye te anplwaye, ki pa ka konprann sa l ap fè a. Men sepandan, nan sèk enteryè Emini FX la, moun sa yo te gen konesans. Lè w pran yon nèg kankou Bertrand Louis, lè w pran yon nèg kankou Sophia, ki se madan pastè Maisonneuve. Alò, Sophia Maisonneuve. Sophia Maisonneuve, bien sûr. Donk, ou wè moun sa yo, se yon seri de moun ki konnen sa y ap fè a. Lè w pran sè l la ki se Lydie Parent, m kwè se dezyèm pèsonaj nan konpayi an. Donk, e Lydie li menm, kote l ap travay bò isi nan Jòji, li responsab, je crois, oubyen l se yon anplwaye nan depatman legal yon lopital. Ok? Donk, sa vle di se pa yon moun ki sòt. E se sè sè Se yon moun ki gen lespri. E se li menm avèk Sofia ki toujou fè entwodiksyon pou yo entwodui Eddy avan Eddy vin pale. E Sofia li menm li responsab sa nou rele service à la clientèle, an anglè customer service. Ok? E Lydia li menm, swa yo te ba l yon tit de vice-président, quelque chose de ce genre. Wi. Ok? But men m pa ka sonje. Donk, moun sa yo pa ka di m ke yo pa t konnen sa k t ap fèt in the inner side of the company, of the club, si w vle m rele l konsa. Paske, Fizi, yon bagay ki enpòtan pou nou. Gen anpil rimè k ap pase nan kominote a. Nou konnen ke legliz advantis la, se yon legliz ki te vrèman, ki te vrèman involve nan sa Eddy t ap fè a. E sa Eddy t ap fè a pa t ap posib san ke l pa t gen yon platfòm ki kote gen anpil moun, ki gen anpil pastè. An nou pale de pastè ke non y ap lonmen, ke se pastè ki t ap pwomote bagay yo. Now, fò nou di ke nou pa konnen si pastè yo vrèman te nan magouy oubyen si pastè yo te fè pati de konspirasi avèk Eddy pou yo te defraud moun, nou pa konnen, men nou konnen ke pastè yo. Pa egzanp, yon nèg tankou pastè Maisonneuve. Ann pale de pastè Maisonneuve. Kisa w konnen de misye? E kijan misye te involve? Èske misye janm fè prezantasyon? Oubyen ki relasyon misye avèk Eddy Alexandre? Bon, fò m di w tou, lè ou mansyone legliz advantis, pa bliye ke m toujou ap di w fò w fè trè atansyon. Legliz advantis antanke tèl, c'est une entité religieuse internationale. Kèlkeswa kote w pase nan mond la, w ap jwenn legliz advantis. Legliz advantis pa gen anyen pou l wè ak Emini FX. Sepandan, nan kominote pa nou an, gen de pastè ki vin okouran de egzistans Emini FX, se pastè advantis yo ye, e se sa k fè bagay la fon tole pou legliz la. Men pastè sa yo se de viktim yo ye menm jan avè m, menm jan ak tout lòt envestisè yo. Pa kont, sa pa anpeche ke m pa konnen ke si te gen de pastè o nivo dèzeta ki pa Nouyòk, ki te gen de rapwochman sere avèk Eddy an se ki konsène legzistans oubyen èske yo te anplwaye Emini FX ou pa. Men youn nan bagay m ap di w, fò w fè trè atansyon avèk un vrai serviteur de Dieu pou w pa akize l mal. Paske si w akize yon sèvitè Bondye mal, enben monchè, Bondye ap pini w. Ok? Kòm ou poze m yon kesyon sou on sèten pastè Maisonneuve ke non an m te sot site, m ap di w wi, pastè Maisonneuve, li se yon manm a pa antye nan Emini FX, paske se li menm ki konn ap fè reyinyon an kreyòl lè dimanch pou moun ki pa pale anglè yo. E misye, m p ap di fervent, men misye m ta di w jan l pale a, li tèlman asire l e l vle asire pèp la de verasite ki genyen nan Emini FX, misye menm te deklare gen de bagay li fè nan vi l li pa regrèt. E youn ladan yo, se lefèt ke li jwenn Emini FX pou l antre. Ok? Donk, li pa regrèt sa. Men, ann kanpe, ann kanpe la, Fils, ann kanpe la, ann kanpe la pou yon segonn, paske ou konnen, e mwen se yon moun ki pratike lwa pandan dèzane, e m se yon avoka de karyè ki gen anpil eksperyans nan lwa, e ann pale de sa. Nou pa di, e fò nou bay sa yo rele yon disclaimer. Fò nou di sa, nou pa di ke pastè Maisonneuve e koupab de anyen. Se pa sa ke n ap di la. N ap fè yon diskisyon sou envòlvman. Petèt ke li se yon viktim menm jan avè m tou, li antre nan bagay la, li pa konnen. Nou pa konnen. Men sa ke m ka di, si pastè Maisonneuve te antre nan Emini FX osi pwofon, kote ke misye t ap di ke se de bagay nan vi l ke l fè, ke li kontan ke l fè yo, se marye a madanm ni, epi lòt la se Emini FX. Sètadi ke tout moun ki konn li, ki konn fè, ki konn rezone avèk lojik, t ap di ke yon nèg osi entèlijan, osi edike, osi byen pòte kòm pastè Maisonneuve, misye ta ka fè rechèch sou Emini FX pou l wè vrèman èske Emini FX se yon platfòm legal kote li menm li ka met non l dèyè Emini FX oubyen non. Sa, se la premyè kesyon, èske misye te fè sa? Premyè kesyon nimewo 1, wi ou non? Paske si misye ap pale konsa, sètadi ke se yon nèg ki fè sa blan an rele due diligence, ki fè tout sa l gen pou l fè, epi li dakò ke se yon bon konpayi. Si l pa fè sa, epi l pale konsa, ebyen, misye gen anpil pwoblèm legal, rezon an, an vi de pozisyon misye kòm yon pastè, ki genyen de brebi, de moun k ap swiv li. Lè w di yon bagay kòm yon pastè, ou pa ka di l kankou m ta di w se yon nèg nan lari k ap di nenpòt bagay, paske moun k ap swiv ou yo ap tande sa w di an epi y ap pran l kòm verite. Kesyon an, èske pastè Maisonneuve te fè tout rechèch ke l te sipoze fè avan l t al di moun yo ke wi, li fier d'être membre Emini FX? Bon, fò m di w, la seule chose que je sache, c'est qu'il détient un doctorat en théologie. Je ne sais en quelle branche de la théologie, si c'est en divinité ou bien en herméneutique. Bon, mwen menm m pa etidye teyoloji, donk m pa ka konnen. Sepandan, on nèg ki gen yon PhD, m ka konprann se pa on nèg ki so. Non, non. Trè entelijan. Trè entelijan. Donk, èske misye te fè rechèch, sa m pa ka konnen, men si misye ka vin pran tout asirans sa a, kote ke l vin ap devèse asirans sa a sou envestisè yo, sa vle di se yon nèg ki konnen sa l ap di a, li konnen sa l ap fè a. Ok? Sa se youn. Mentenan, jan m t ap di w la, èske Apatenans misye a Emini FX, li enplike legliz antanke tèl pliske misye se yon anplwaye fòmèl de legliz advantis, je ne le sais. Kounye a la, m pral di w konsa ke si misye se yon viktim li ye menm jan avè m, Donk sa pa enplike legliz la. Wi, natirèlman. Men si misye se yon manb aktif aparantye nan Emini FX e l konnen plan deriv ke Eddy te mete sou pye pou l fè fòfè sou kòb popilasyon an, donk misye genyen pou li reponn de kesyon devan le tribinal konpetan. Kriminèl ou sivil. Ok, paske misye se yon nèg ki byen enbi de la sitiyasyon. Wi, wi. Ok, men, jan m di w la, le fèt ke li apateni a une dénomination religieuse, an prive, li gen dwa fè sa l vle a kòb li. Wi. Bon, e mwen remèsye mesye Fircy Baptiste pou bon jan entèvyou sa a li sot ban nou la. Ebyen, nou genyen part 2, 3, 4 nan entrevi ke m fè avèk misye. Nou te fè yon trè long entèvyou, entrevenu, entretien. Alò, e gade pou pati, ret tann pou pati 2, 3, 4 la. Si w pa abòne, abòne pou lè pati 2, 3, 4 lan sòti pou kapab gade l. paske misye se yon envestisè nan Emini FX, ebyen li konnen anpil bagay kote tout kaka chat ye. Alò, swiv pou part 2, 3 et 4. Mèsi, bòn joune.